up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, e m pote yon ti videyo pou nou, kote ke fòt gen yon ti bif k ap fèt nan HMI la kounya la, gen yon manje dan, gen yon sere kòd k ap fèt nan HMI la nan moman sa la. Men anvan m al pi lwen, anvan m di nou de, m pral pale de 2 moun la, anvan m di de kiyès m pral pale, si w poko abòne a chanèl la ou bezwen fè sa, si w poko fè yon kòmantè, fè sa, e si w poko pataje yon videyo, ede n avanse avèk chanèl la, tande. E 2 moun sa yo m pral pale de, m pral pale de Arly Larivière avèk Maestro Richie. E nou konnen Arly Larivière se Nu Look, nou konnen Richie se Klass. So, 2 moun sa yo m pral pale de yo, tou dènyeman Klass t al jwe Sendomeng. Pandan Klass t ap jwe Sendomeng, nèg yo te tou anonse yon single yo genyen ki pral sòti, ki se EA. Kote ke piblik la te vrèman feel sa, yo te renmen l, yo t ap pran plezi avè l, epi nèg yo tou vin avèk tout dans yo tou, se E, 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 A. So, ou konprann mouvman, ou menm ki fanatik konpa, ou te wè sa k t ap fèt lan. Men, Arly Larivière e Gracia Delva, e m ap vin sou Gracia, but kounye a m ap pale de Arly Larivière avèk Richie. So, Arly Larivière ki te fè yon ti bri sou nèt la, ki te di se pa jwèt timoun k ap regle, yo pa fè jwèt timoun. Maestro Richie te reponn Arly Larivière nan yon videyo pandan ke yo t ap jwe. Kote ke l te di, nèg yo ap joure youn lòt an parabòl, y ap fè ipokrizi, pandansetan y ap di, a m renmen w anpil, e Arly Larivière m renmen w anpil, Maestro m renmen w anpil, epi y ap fè ipokrizi anndan biznis lan, nou deja konnen yo tout se yon ekip ipokrit yo ye, y ap fè ipokrizi, y ap di kote pandan y ap di lòt la m renmen w anpil, epi y ap choute sou youn lòt. So, m pral jwe kote Maestro Richie t ap pale avèk Arly, men rezon k fè l pale avèk Arly se paske Arly te di yon bagay anvan, Arly te di l konsa ke l ap se son jwèt timoun ke nèg yo ap regle avèk bagay E, E, A sa. Men Maestro Richie te reponn li, ban m ba nou tande sa Maestro Richie te di. Laj la, m pa vle fè polemik nan laj mwen ye la. E m pa ka fè polemik avèk Nu Look, paske Nu Look gon pouvwa ke Klass pa gen. Nu Look gen de bagay Nu Look ka fè, si Klass fè yo, Klass kraze. Wè si m kenbe yon mizisyen nan djaz la nan kòlèt, m souflete li, demen si Dye ve Klass kraze. Sa vle di ke Nu Look gon pouvwa ke Klass pa gen. Wè si m ale, si m ale Olympia avèk 4 mizisyen, m kite 10 mizisyen, Klass kraze. So Nu Look gon pouvwa ke Klass pa genyen. Arly Larivière m renmen w cheri, m respekte talan w, retire mo nan pòch mwen, paske m pa nan polemik a pèsonn. E m ap parye avè w la, chaje fanatik Nu Look nan sal la. Èske gen fanatik Nu Look nan sal la? Ebyen tout moun chante E A pou mwen. Jan w kapab gade a, se konsa Maestro Richie t ap pale, se sa Maestro Richie t ap di, li t ap di misye retire mo nan pòch mwen, m renmen w anpil, like I said, moun sa yo se ipokrit yo ye. Kounye a m p ap pèdi tan, m pral ba w tande kote Maestro Arly li menm t ap pale, ki t ap di ke li konnen ou pè Fawouch, ou toujou, ay, so, Maestro Arly k ap di menm bagay la, m renmen w anpil, e Maestro Richie, ou konnen m renmen w anpil, e afè pa m ou ye, pandansetan, like I said, tout nèg sa yo se ipokrit yo ye. Fò nou kapab di l, HMI la se yon HMI ipokrit li ye. Men yon zen so, nèg yo ipokrit. So, ann tande Arly k ap bay yon fo lanmou pandan l ap bay Fawouch. Richie fè a. Monchè, ban m di nou, m p ap reponn tande. M p ap reponn misye. Paske ban m di nou, m renmen Maestro anpil. S on frè, s on gran frè, s on moun m renmen anpil. E non, se pa tape a ki enpòtan. Ban m di n ke Maestro a, se pa nèg ki ka pran Fawouch. Se pa nèg ki ka di l ap ale. Paske dènye fwa yo te pale sou misye, misye te menase pou l kite mizik. Donk, Bondye mèsi, fanatik mizik. Bat yon bravo pou Maestro Richie ki te di l ap kite an janvye 2023, k pa kite. Paske biznis la bezwen Richie. Nou pa ka pèdi yon gwo maestro konsa. Alò nou menm se sa sèlman nou ka di de maestro a. Nou p ap di plis bagay paske maestro a depi yo pale de li, l anonse l ap kite. Nou p ap di anyen. Men mesye, an jwe sa. Maes, m pa t konnen si Olympia te fè w mal konsa non. Pa t konnen si Olympia te fè w mal konsa non Maes. Kèt mesye. Maes nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. N ap kite l konsa, n ap kite l mizikal, nou p ap mete lòt bagay ladan l. Bon, jan w kapab tande a, se konsa Arly te fè l, se konsa Arly t ap di, nèg yo ap tire pwen youn sou lòt, e m pa konn kijan m di sa pou m di avèk mouvman sa a nèg yo ap fè a, ke nèg yo vle antre nan biznis lan. Tande, si w renmen videyo sa a, e fè yon ti comment, e pataje l, epi si w ta renmen m pale de yon atis tou, m pa may, m ap al chache enfòmasyon, m ap pale de atis sa, tou senpleman kòmante l pou m ka pale de li. Ok? So, n ap wè nan yon lòt videyo. Tankou m di nou la, 3 zè di maten li ye, m pa ka dòmi, m di yo, ban m lage yon videyo, ban m rekòde yon videyo, m lage demen maten. So, mèsi. Si w renmen videyo a, m di w, pataje l. Pataje l. M te la, m pa la ankò, n a wè nan yon lòt videyo. Kle! Pa!